Bonjou, bonswa avèk tout fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nap gade videyo sa, se zanmi paw Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo Feliz la vida! Pou yon moun ki pa pale espanyòl, se bòn ane. Ok, san pèdi tan, map esplike nou kèk bagay tou mwen te fè pandan ane a, ok, kèk bagay ki te, kòman sa te ye mwen pandan ane a, ok. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, like, kòmante, ok. Si Alcide fè yon videyo ke ou pa renmen, pa neglije dim sa pou m kapab aranje sa, ok. Mwen pran l jan l ye a. M pa bezwen konnen sa m te fè a, li te bon, li pat bon, yon moun korije m, m pa gen pwoblèm ak sa. Dakò? Paske san nou menm, m pa gen okenn pa m ap fè. Al abòne mwen sou Facebook, Instagram, TikTok, nap jwenn anpil videyo kap bon pou nou ok merci please bye sa yo ok nap tounen nan diw tout bagay la ok mes amours mwen retounen back poun kapab pou nou kapab fè yon ti pale ki pa twò long kòm yon 3 ou 4 minit ok ane a te trè byen pou mwen mwen pa konnen pou ou menm kijan sa te ye pou ou. Mwen menm gras a Dye tout bagay anfòm pou mwen ok. Ane a m te vrèman fè anpil pakou, ale nan kan ok pou moun ki pa konnen kote map viv yo, map viv Sendomeng dakò, map viv Sendomeng mwen vrèman ale anpil nan anpil zòn, mwen dekouvri anpil bagay nan ane 2020 an pandan Sendomeng dakò. Ok gen anpil moun ki tap espere m pou Ayiti. Mwen pa ale Ayiti paske mwen pa konn al Ayiti mwa desanm. Map di nou kilè m pral Ayiti dakò. Yon sipriz li ye. Aprè pitit mwen anfòm, mari mwen anfòm, Alcide anfòm nou kapab wè sa. Dakò? Mwen anfòm gras a Dye. Pou manmi m li trè byen gras Bondye. E lòt paran yo tout anfòm paske m pale avèk yo sòf ke yo di m yo anfòm. Jodi a se premye janvye ke nou wè premye janvye premye mwa nan ane a e fòk nou di Bondye mèsi pou sa. Kit ou te yon katolik, kit ou te vodouyizan, kit ou te yon moun menm jan avèk mwen, sa pral depan de jan moun, de moun ou ye a, se yon gras Bondye fè w paske gen moun ki sou kabann lopital. Gen moun ki gentan nan tiwat mòg, ki nan mòg, ki pa wè jou sa. Men ou menm Bondye fè w gras ou wè l, sa se yon gras ke Bondye fè w. Mwen menm mwen wè l, sa se yon gras ke Bondye fè m. Lè konsa ou konn kote w te ka ye. Ou te ka nan tonbo, ou te ka nan mòg, ou te ka, bon, m pa konnen, ou te ka kouche sou kabann lopital ak yon doulè wap soufri ou pa menm konnen avèk ou pa menm atann avèk ane a ki pase men Bondye fèw gras nap di Bondye mèsi se sa se sèlman ti video kem tap fè pou nou pou jodi a kote ke poum te esplike nou kòman ke mwen menm mwen an jwa e mwen wè ane a mwen vrèman an jwa ok. Espere ke lendi map pote yon bèl vlog kisa l ye nou mèt espere map pote yon bèl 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 ti vlog pou nou yon sipriz dakò nou konn tout sa Alcide ap fè nou se sipriz dakò pa bliye pataje toujou pataje pou mwen jan ke nou fèl la toujou abòne e kòmante ok kòmant yo vrèman rete m byen ok lè yon zanmi ou yon fanatik antre anba chanèl mwen an li gade yon video li pa kòmante. Sa koz m vin manke gen kontwòl dakò lè ke ou kòmante sa vin fè m wè ou avèk mwen wap mache avèk mwen dakò sèl bagay m kapab di w ou menm nan lavi sa ou wè ke Bondye fè ou gras Toujou kenbe tèt ou, toujou kwè nan rèv ou, toujou kwè nan tout sa wap fè e ane 2020 an mete nan tèt ou ke Bondye ap fè tout rèv ou yo reyalize ok mete sa nan tèt ou dakò mwen menm mwen metel nan tèt mwen ou menm tou metel nan tèt ou dakò se te jis yon konsèy map pote anpil lòt videyo pou nou pou moun ki mandem videyo sou cheve yo videyo lwil lalwa nap jwenn ni trè tou. Avan tou, pou moun ki te mande m videyo lwil kokoye a, mwen lage l sou chanèl la, mwen pa gen moun ki gade l. E lòt videyo lwil womaren an e lòt tretman nou te mande m pou cheve yo, nou pa gade yo, nou pa pataje, sa fè m pa enterese fè lòt videyo pou nou, dakò? Fòk nou pataje pou mwen, pataje nan Facebook, nan WhatsApp nou, pou m kapab fè, pou m kapab travay plis pou nou e pou m enterese avè nou. Ok. Dakò. Mèsi. Pou nou pa di ke nou pa t wè m, nou pa t wè m paske ane 2021 an kòmanse. Woy, m pa janm wè Alcide. Mwen m fè videyo pou m kapab di nou kòman mwen ye. Mwen anfòm gras a Dye, mwen trè byen. M panse nou kapab wè sa. Mwen anfòm, dakò? Mwen gen yon bèl souri sou lèv mwen. Jodi a se premye janvye, lakay mwen. M pa konn kilè m ap poste videyo sa pou nou. M ka poste videyo sa aprè 2 jou oubyen m pa konnen. Men jodi a se premye janvye. So, m vrèman santi m relax. Dakò? Moun ki mande mwen kote m lòt bagay e videyo m poste yo, m ap reponn nou trè to. Dakò? Rete branche, toujou pataje, toujou envite zanmi ou sou chanèl la epi m ap pote videyo pou ou. Dakò? Nou konnen m renmen ri anpil, ok? M renmen ri anpil. Bon, si yon moun gen pwoblèm avèk ri, m panse li p ap vin sou chanèl Alcide la. Dakò? Ok, yon gran bizou pou ou. Yon gran bizou pou li. Yon gran bizou pou tout fanmi w. Swete ke ou pase bòn, bòn, bòn ane, ok? Nan pwoteksyon Bondye, nan gras Bondye, e ke pou gras Bondye kouvri w, dakò?